M al fè yon ti tou la, egzakteman pou m wè nan mache a kòman sa fonksyone. E, yon mache yo fè la, Villeurbanne, gen anpil blèd isi a. Wi, m pral nan mache Nwèl la lòt bò a, lòt kote, lòt kote. C'est du bon. Ak isi a gen anpil blèd. Mache blèd. Mache tout kote. Giyàn mache Nwèl a kote, men je ne sais pas si c'est déjà ouvert ou pas. Wi, vwala. Mache Nwèl. Toupatou. Tande de gen mache frè, se konplike. Gade m wè. Eske m te di nou m ap fè yon ti mache, men ou li fè midi, tout moun pral fèmen an. M ap pase devan nèt pou m gade m wè egzakteman kòman sa fonksyone isi a. Valiz, rad, tout sa w bezwen w jwenn. 10 bal. Wi. Wi. 1 ewo. Gade kon moun ou pa achte bagay ou pa vle isi a. Wi. Yon moun ou pa achte se ou pa vle achte. Tout sa w bezwen w jwenn. Enlève les rideaux, enlève les rideaux. Tout sa w bezwen. Bra mare frè. Wi. Rad, 1 ewo, 2 ewo, bagay Nwèl. Tout sa w gen bezwen nèt. M pral pase, ki kote m ta pase la? N a fè la. Non, non, non. Fè la. M ap fè la. M pral pase lòt kote pou m al nan mache a pou m wè. Villeurbanne mwen ye la, nan yon ti vil Villeurbanne. Sa e fri, moun k ap achte rad. Tout bagay ou bezwen nèt ou jwenn wi. Pafen. Fwi, manje. Wi. Kounya mwen m ap chache yon wout pou m soti. M ap pase la non. M ap pase la, vwala kwa. Signifie ke m fè la la fanmi, m pral pase nan mache la, m pral pase nan mache Nwèl. Ti vil Villeurbanne sa byen bèl wawa. Pwoblèm ki gen isi an, gen katye isi a se konplike. Wi. Wi, gen katye se ekstrèman, ekstrèman konplike isi a. M espere mache a gen moun ladan l. Fò l ouvè deja, m panse. Bon, m pa konnen. M pral gade pou m wè jis èske li gen moun ladan li. Walking tour ap fè la. Ah, gon van la ki bay pwoblèm, hein. Oh, mikwo m nan genlè fò m bay van an. Fò m met bay van ladan l. Ti pye bwa pa bon. Mwen t bezwen ti pye bwa, gade. Mwen t bezwen ti fèy pou fè te. Wa jwenn ladan l. Ah, bagay grav. Sa devan gen, wi. Gen devan gen, wi. Villeurbanne. Wi. Mache konsa la, se enpòtan. Ta, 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 ta. Se la. Ay, Nwèl. Bagay an ti jan konplike. M pa konn wè youtubè isi a non. Franchman, m pa janm wè yon youtubè ki fè yon videyo isi a. Bon, gen videyo sou TikTok, ti videyo kout. Men Ayisyen k ap mache fè videyo. Non, monchè. Pa gen bagay konsa pyès. Pyès. Lokasyon machin. Gade m wè. Anbouteyaj la kòmanse papa. Men m ap fè nou viv aktivite yo an live. An vrè, vrè vi la Frans. Wè si m te ka al Ayiti, si m gen malè m Ayiti, m ta tèlman fè videyo, m gen enpresyon m pa t ap menm gen diske di pou m ta mete videyo. Fòk chak tan m ta fè, m t ap tou vide l. Tèlman m t ap fè videyo Ayiti. Ayiti a gen yon seri de aktivite ou fè videyo, videyo yo frè. Kote yo fè bèl videyo patnè. Kaskad, a la kanpay, bèl teren, yo lage yon dron la k ap filme tout zòn nan nèt la frè. Ha patnè men se pa yon jwèt hein. Wi. Se pa yon jwèt hein. Ou fè tout zòn nan nèt. Regilyèman w ap filme frè. Ha patnè men. Ayiti a gen kote wi. M al nan mache Nowèl la la mwen. Bon. Bagay y ap vann la, ay la. Mache Nowèl la. Nan vil Akban la toujou. Stati. Pral rantre la m wè. Wi. Ajan sekirite a chita, pye l fè l mal podyab. Oh, chita. Pa gen moun non. Yon koze, Villeurbanne pa gen moun nan mache a. Pi pi pi. Oh, isi a pa gen moun non. Lè moun yo vin nan apremidi. Oh. Yo m te tande yo t ap fè bèl bagay. Oh wi. Oh oh. Se koze, mesye, mache a vid wi. Oh oh. M sezi. M sezi wi. Oh, jan m te tande yo t ap fè anons mache Noël, artisan, Villeurbanne, eh oui, le marché, il est là, il est ouvert, venez en foule. Ah, ah. Bon, m bay vag tande mwen menm. Non, m bay vag monchè. Gade koze. Oh oh! Mwen m panse gen. Kote moun yo? Sa ap vann byè, ou janm te fè yon ti bagay byè la? Wi, se byè atizanal misye vann. Nan lòt mache a, m te moutre nou kote ki te gen kleren. M te moutre nou kote gen wonm cho, wonm frèt, wonm kalyente, wonm sesi. Ah, m ale. Bay vag. M ale monchè, m bay vag monchè. Bagay melanje papa. De koze mesye. Gade, mwen t bezwen moun pou fè te wi. Mache Noël la ou pa jwenn non. Ay se la mairie. Ah, m ale mesye. Mwen panse gen anpil moun wi. Bay vag. Non, m bay vag, paske an règ jeneral, mwen, je croyais qu'il va avoir du monde. Bon, petèt moun yo poko vini. Kòm li bonè toujou. Bon, se vè 4, 16 è, lè moun yo sot travay. Wi. Paske li fè 17 è 30, depi li fè 16 è 30, li kòmanse fè nwa. Wi, m pase nan mitan pou n ka wè tout nèt. Wi. Di m konnen m bay yon foul. Yon foul moun. Ay nan mèd. Se la meri. Vid, hein? Du vin. Majès. Oh, bagay yo melanje. Oh, bagay yo melanje, papa. Mwen konnen m pral jwenn moun nan meri yo. Se la meri. Mwen yon drapo jaune la. Sa sè a kwa la? Drapo jaune. M konnen gen Eròp, Frans, men jaune nan se ki? Jaune et rouge. Gen bagay m pap chache konprann paske jaune et rouge la m pa konn ki drapo l ye non. Voilà la famille, men sak, men sak, men sak Villeurbanne nan. Anyway, papa. Moutre nou ni. Sak Villeurbanne nan, se sa. Ou rive ou konnen ou va jwenn anpil moun. Mwen t bezwen moun pou fè te. Ou va jwenn. Anyway. Bagay la papa. Kòm se yon ti vil, Villeurbanne nan de Lyon li ye, yon ti banlieue de Lyon. Ah ah. Bon. Ajan sekirite a, m pral mande misye. M pral mande misye. M pap mande misye. M pral mande misye a m konnen. Bon, m bay vag papa. Monchè. Ah. Pa gen anyen serye frè. An se pale nan televizyon, wè, machin, wè, ah, ah, m pral nan sant. Bon, la fami, se yon plezi pou mwen. M pral nan sant. Ret branche, ret branche, m ap fè nou viv pati a. Ah, nan, m pral nan sant, monchè. Ale. Vwala aprè. A wè, pataje ti moso sa mwen, papa. Bay vag.